Frè m, frè m, frè m nan. Kòman w ye la? Mwen anfòm gras a Dye. Bon, m vle anfòm kounye a. Kounye a m vle anfòm. M te santi, men, tout kote m te ye a, nan pozisyon m te ye a, m pa t santi m anfòm ditou. E kounye a m anvi anfòm. Frè a, jodi a la, m pa vin sou lage avè w. M kontan tande sa. M pa vin sou, yo, sa k ap travèse m nan, frè a, li pa piti. Jodi a, m vle konvèti. Zigo! E pa manzè sou pye l? Zigo, zonbifye w sa w fè la? Zigo! Zonbifye manzè Zigo. Nou pa ka fè sa. Pa fè m sa ti bwa monchè. Èske w pa wè kounye a son lòt bagay m ap jwe? Èske m nan bagay malfektè ankò? Kòman nou ye? Se yon ti trip mezanmi, kòman nou ye? Timoun, Aisha pase m bay Aisha yon ti lapawòl pou vin pale avè nou la. Paske Aisha di l gen yon bagay pou n di nou, men l pa ka di nou nan feyton an, men kounye a Aisha pa la moun. Hello mes amours, nou konnen m malad nan feyton an m pa ka pale. Pale de moi ça, pale de moi ça. Tonton m fè m malad. Ok guys, se yon nouvèl ki vrèman enpòtan e se yon bòn nouvèl. E nou gen pou n lage 2 fwa nan semèn nan. Men pou sa fòk nou pataje feyton an, fòk nou ankouraje. Pale de moi ça. Pale de moi ça. Si ke ou ta renmen anperè Dibò la avèk anperè Sikola manje Alisha pataje video. Si nou renmen Bondye, si nou vle m geri vre mes amours, nan yon jou fè nou rive avèk 10 k. Si nou vle m manje Alisha fè nou rive a 30 k. Kòman nou pa ta vle yo manje Alisha menm nou menm. Anben pataje feyton an nèt. Si n pa ta renmen manje Alisha, voye feyton an a 20 k, 30 k, 40 k, 50 k, sa n vle a. Mèsi. Ciao. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan men Bondye. Ban m pale avè w! Ban m pale avè w ti kaka! Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wali, apa de dibwa nan bouk, nan bouk se sou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. M ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Fèmen dan w, retire bagay sa nan dan w. Retire sa nan dan w. W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen. E Amita pa ka manje m, e li k li pou manje m. Lavi nan men Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan men Bondye. Li pa piti. Jodi a, m vle konvèti. Ey! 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 Gad lanmou! Oh! Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase m la? Ki jan de bagay m al fè la? Hein? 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 Moman sa yo, moman sa yo la, tout bagay nan bouda m nèt. Dòmi pa pot bon bagay pou mwen, rèv mwen pa pot bon bagay pou mwen. Mwen menm la, jan de rèv sa yo, m pa bezwen yo. Sa k ap pase m konsa? Oh, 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 oh. Antouka, fò, fò, fò. Banm tou sa! Et! Et se a kaka parèy nou pou nou ranse wi! Et ti djòl santi parèy nou pou nou ranse nou! Mwen m di nou sa. Ou di se pou fè w ap bat li? Wi! Wi! Pou fè so. M ap ba l bòn edikasyon! M ap ba l bòn edikasyon! Se konsa edike timoun? Edikasyon se vle di lasosyetay. Lasosyete vle di edikasyon. Mwen m ap bay pitit mwen edikasyon, fò l rive nan la. Konsa w wè m leve Alisha? Wi. Konsa w wè m leve, ou konn wè m ap bat li konsa? E pa talè m vin nan lakou a yo k ap lave. M ka konprann Alisha fèk mete li nan kivèt la nan yon bra liv li ye. Oh! Nan yon bra liv li ye. Kisa pou m te fè? Li fèk leve nan maladi pou m te leve yon kivèt ba l lave? Wi, pou te chita avè w ap lave. Oh! Sa e sa k edikasyon. E sa k edikasyon pou ou? Edikasyon lè w al nan. Edikasyon se nan liv li ye wi. Nan liv. Liv? Liv? E mwen m pa t, m pa, lè m te fè, lè m te fè, lè m te, lè m t al lekòl mwen menm, yo pa t janm di m edikasyon nan liv non. Edikasyon pa t janm nan liv non. E jan w ap leve timoun, e jan w ap trete timoun nan k edikasyon. Ebyen pou m te ba kivèt, pou m te ba kivèt rad la pou l te lave, lè se pa pou m fè edikasyon. Ti bagay, ti bagay, sa nan djòl ou wi. Mwen ap radote. Mwen m di sa, e plegren nou ka ranse. E a plegren nou ka ranse. Mwen m pa konn ki kote plegren ta pran maso. Ou gen bon pitit wi. Nan bon, nan ba. Ou gen bon timoun. Bon timoun ou gen. Pou yo te bat ou jodi a la. Bon timoun ou gen. Pou veye l ba lave lè fini w ap maltrete timoun nan konsa l vòlè. Mwen m di nou sa lè m ap bat. Vòlè. Lè m ap bat mesye ki ap la pitit mwen tande. Mwen m di nou sa. Wè je. Anben sa sa gen. W ap bat moun pou manman w. W ap bat moun pou manman w. Dènye wè. Pa fout zago. Pa fout zago lòt bwa. M ap konn fè, m ap konn fè sa. Map di, e map di se bon bagay. Mwen mwen jounen an, mwen jounen an, mwen jounen an, maten, maten an m al lòtbò a, maten an m al lòtbò a. Kiyès ki te fout di w l te lòtbò a? Kiyès ki te fout di w l te lòtbò a? Te fout met zago lòtbò a. Te kwè ou te di w ap fout zago lòtbò ankò. Hey! Sa se de kaka misye hein Kare kareman la kareman la pou map pou map pou map fon ti kabicha pou se pou pou se rèv sa m fè Anben anben jan map gade a jan map gade a la sa k tap sot nan bouch mwen devan ti bwè yo genlè genlè e verite yo ye genlè e verite yo ye bon mwen menm bon mwen menm la mwen menm m pran yon lòt desizyon. M pran lòt desizyon, m kanpe king kobra dèyè sa m pral di a mwen menm. Tout tan, toutotan ke m pa, m pa retire ti malfektè a bib sa nan bouk lan, yo pa rele m, yo pa rele m Ziko. Yo pa rele m Ziko. Mwen menm la, m pral chache, m pral chache met ponyèt avèk Dibra, ti malfektè a bib sa, e nenpòt, nenpòt jan fò Dibra, fò Dibra fè yon jan pou, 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 pou n retwouve nan, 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 nan Malicha. Paske mwen, jan, jan, jan m ap tande bagay la ap sikile a la, Alisha genlè gentan ap, ap fè, ap fè jènjan li, Alisha gentan ap fè jènjan li sou, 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 non. Sa pap ka pase konsa. Sa pap ka pase konsa. Bon mwen menm la, m pral m pral met ponyèt avèk, m pral met ponyèt avèk Dibra la mwen menm pou pou m pran Alisha. Ou jwe gèt manmanm wi. E gèt e koko manmanm ki fout met ou la wi. Kote wap dòmi e koko manmanm li ye wi. Bann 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 manzè atè. Nou ka fè lapolis fon vòlè. Ki lapolis sa? Ale. Epi wè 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 nan lakou a. Ki lapolis sa? Bare ti avèl. Pou mwen son pim ye. Bare ti avèl ladann. Wè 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 depi maten mwen chache bgy nan baraj la m pa ka jwenn li. Depi maten anben anben gade pou wè. Mwen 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 map kenbe bgy si bgy pa ka ni ou ni li. Si bgy pa ka fout deyò. Si bgy pa ka fout deyò de lakou a. Mwen map kenbe bgy. Alisa sèl ou sèlman ka pote bwa. Ou sèlman ka pote. Alisha pa ka ret lòt bwa, m pap ret lòt bwa. Sa k koz yon kout piti sou Plegrenn? Ou te renmen Antwàn wi, ou te renmen Plegrenn. M pa vle pale. Koze yo simaye. Koze a simaye. Ou te renmen Antwàn. Kout pitit? Wi. Ou t ap manje m. Yes. Ou konn manje sapara? Ou konn manje kaka? Ale, al tchwe l. Malfektè. Bonswa, Alisha. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi, mèt chita. Ok. Kòman sante a ye? Mwen anfòm, wi. E manmi pa la oubyen? Li apèn sòti. Anfèt, ou konnen, te anba maladi, m panse se dwa m e devwa m pou ke mwen kapab konnen kòman sa ye, èske w fè mye, èske w santi w anfòm, kisa ou gen kòmsi k ap fè w mal, kisa k pa ale lakay ou. M santi m byen, m pa santi anyen ap fè m mal. Men èske kòmsi pandan peryòd ou te malad lan, ou pa t fè pyès eksperyans kòmsi yo pa t wè w pyès kote, ou pa t wè moun t ap fè w mal? Non, men sof ke yon jou m sonje, m pa fin tèlman sonje bagay yo, men sèlman m sonje swa yon pakèt moun t ap kouri dèyè m konsa, epi mwen m t ap kouri, m t ap kouri, m t ap kouri, gon kote moun nan ale pou l pye m. Mwen menm la, Si m pa t al nan vil Senmak, si m pa t al nan vil Senmak, m pa t ap janm, m pa t ap janm konnen si se nan, si se moun nan bouk la, si se moun nan bouk la ki t ap manje Alisha. Pou jan m konnen mwen menm frajil, pou jan m konnen m gon frè m ki frajil, pou moun nan bouk la pa pè m, pou y ap maniganse pwoblèm yo avèk pwoblèm mwen. E sa m ap di? Dibwa, Dibwa gen rezon, lè Dibwa te di m konsa, pa kite moun levanjil mete men sou pitit la. Se pwoblèm bitasyon li te genyen e pou m te kontan wè sa. Sa vle di pou jan m konnen m pa nan jwèt, pou moun nan bouk la panse yo ka, yo, se, tonnè kraze m. Mwen menm, pa fè m konn wè sa mwen m kriye. Pa fè m konn wè Dibwa, m kriye. Pou tèlman nou frajil nan bouk la. Mwen menm, jwè men la m pa gen manman, m pa gen papa. Babas. M fache. M te wè w parèt avèk yon manchèt, epi apre sa, m wè kòmsi ou te fè lòt moun yo kouri, epi ou te pran m, vwala. Sèlman sa. Apre sa, m ka di w, si w wè m ka la jounen jodi a, se gras a Bondye. Ou mèt di sa fò. Gras a Bondye. Paske se Bondye ki voye w sou chemen an ki fè jounen jodi a m sou de pye. Paske moun sa yo k t ap kouri dèyè m nan, si yo te jwenn mwen, jounen jodi a m te ka anba tè. Bondye fidèl, Bondye fidèl. Men èske w pa raple w vizaj moun sa yo? M pa raple m, m pa raple m moun sa yo. Antouka, nou bay Bondye glwa, lonè, louwanj, li menm sèl ki merite l. Bondye gran. E m panse li bon, li se Bondye e l ap toujou rete Bondye. E m panse apre tout eksperyans sa a ou fin fè a, sa vin pwouve ke kòman nou menm lèzòm nou vilnerab, kòman nou vilnerab san Bondye, kòman nou vilnerab lè ke nou pa gen Jezi nan lavi nou. Nou tankou yon mouton ki san gadò. Nou tankou yon poul la, yon moun ka leve l di, yon premye janvye rive ban m tchwe poul sa. Epi l pase men li tchwe poul la, pa gen moun ki ka enpeche l fè sa. Lè nou san Bondye se konsa nou ye. Yon malfektè ka di, a, ban m tchwe moun sa epi l pase men li tchwe. Ou vin tankou yon poul. M panse, aprè tout sa ou fin veki yo la, sa pwouve avèk sètitid ke pa gen anyen Bondye pa ka fè. E m panse l t ap plis ke enpòtan pou ke w ta livre Bondye sa lavi w, paske ou pa janm konn kiyès ki t ap fè w mal, ou pa konn si mechan pa pral rekòmanse. M panse meyè fason pou ke w kapab epanye w, non sèlman de malfektè sa, ou di mwens de moun ki te vle fè w mal la, e epanye w de lanfè, paske aprè lanmò, tout n'est pas fini. Après la mort vient le jugement. Kidonk, m panse tout moun k ap viv sou latè sa, ou ka fèt san Bondye, men ou pa sipoze mouri san Bondye. M panse li enpòtan pou ke w ta aksepte Jezi nan lavi w. M pa pral fòse w di w dwe fè l, men m panse si w reflechi, ou ta dwe l nesesè pou ke w fè sa. Anfèt, Bondye fè anpil bagay pou mwen. M t ap engra anpil si m pa ta konvèti jodi a. M anfòm menm. Paske imajine w menm ke w se timoun. Ou se yon timoun ke m vrèman apresye, epi se ti neve Ziko ye. Pou moun nan bouk la pa pè w pa krent, a kiyès yo vle an afè se mwen menm. Pou moun nan bouk la mete kran, pou yo mete defans yo sou mwen, hein? Mwen menm tou. Pou yo manje Alisha. Mwen prèske retire kò m nan bagay sa yo. Nan kisa? Ba, nan bagay malfektè sa yo. Paske, pou sa m wè Dibwa fè devan je m mwen menm. Talè. Kisa w vle di kaka w di la? Mwen pou sa m wè Dibwa fè devan je m. Sa vle di wè Dibwa fè bon bagay se ye. Paske si se pa Dibwa, si se pa Dibwa, pitit mwen pa t ap sou pye. Ou wè Dibwa fè, ou felisite Dibwa tou. Ou felisite Dibwa ti gason. M konnen sa, m konnen Dibwa fè yon bagay nan vil, nan bouk la. M konnen Dibwa aprè Dibwa, pa gen lòt nan bouk la. Aprè Dibwa si gen, aprè Dibwa, se Dibwa. Aprè Dibwa, se Dibwa, Dibwa, aprè sa w ap pran grennen. Aprè sa w ka pran sikodèl. Ki bagay serye Dibwa fè? Bon, si w te konn sa Dibwa ap regle nan bouk sa, menm ou menm ou t ap pè l wi. Kisa w fè dan kaka w la di la? Talè m ap fout ou souflèt. Se t ple grennen. Sa Dibwa fè nan bouk sa si w te konnen menm ou menm ou t ap pè l. Ou kwè se Dibwa m ye, m pa ka pè Dibwa. Menm ke Dibwa ta fè nenpòt sa l ye a, m pa ka pè Dibwa. Dibwa se ti frè m li ye. Oh! M ap konvèti, ou mèt ban m Bondye. Oh Jezi mèsi wi. Zanj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi le Senyè tounen ak mouton. Rejwi le. Senyè tounen ak tonton. Zanj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi, le Senyè tounen ak Alisha. Rejwi, Senyè tounen ak tonton. Oh Senyè mèsi. Mèsi pou nanm sa ke w al rachte. Kote ke l t ap neye nan bafon peche Pè Tou Pwisan. Men w t al rache l Pè Tou Pwisan. Ou fè apèl avèk li, sa fè n konprann ke Pè Sen e Jis, ke nanm sa li enpòtan pou ou Pè de glwa. Menm jan w di nan pawòl ou Pè Tou Pwisan, dezi w se wè tout moun sove. Men Pè de glwa, kote ke nanm sa l ta pral neye nan bafon peche, kote ke dyab te mete grif li sou nanm sa, e ou itilize bra fòt ou, men etandi w Pè Sen, ou al chèche l kote ke l t ap neye, kote ke l te fin mouri Pè de glwa, ou t al chèche l Pè, nou di w mèsi, nou ba w glwa pou li Pè de glwa nan lè sa. Men kote Pè de glwa, li vle remèt lavi l ba ou menm, li vle remèt tout li menm ba ou Pè, n mande w tanpri, piske pawòl la di, ou p ap mete pèsonn deyò ki vin jwenn ou Pè de glwa. Pawòl la di, alelouya, pèsonn pa ka vin jwenn mwen si l pa pase pa Jezi Kris. E Pè de glwa, Jezi Kris pral di, pèsonn pa ka vin jwenn li si Papa pa atire l. Si ke Alisha vin jwenn ou nan lè sa, Seyè, se paske w atire l. Si ke w atire l, Pè de glwa, se paske w gen yon plan pou li. Se paske w vle sove l. Se paske w gen yon plan sali etènèl pou li, Pè. Se poukwa n ba w glwa, lonè, louwanj pou ou menm. Pou li menm Pè Toupwisan. Nan lè sa Pè nou entwonize l nan twòn nan. Nou entwonize l Pè de glwa nan glwa ou. Nou entwonize l nan lavi dan le non de Jezi. Paske krim mwen di bra fè devanm papa, mwen tire kòm nan bagay sa yo. M pral di w yon bagay, m pral di w yon dènye bagay, e granmoun ou ye w ap konprann. Wè yo toujou di, moun ou fè plis konfyans lan, e li menm k ap trayi w tande. Gade, gade kaka, baba. Kèt. Men, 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 men baba se timoun li ye, men baba sa a, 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 a banm pwovèb. Kèt. Baba di m, baba di m yon bagay la. Moun ou fè plis konfyans lan. Ah, m fout kwè, m fout fè ti bra konfyans mwen menm. Nou retire l nan lanmò, nan povrete, nou entwonize l nan laglwa, nou entwonize l dan le wayòm de Jezi Kris. Pè de glwa, m mande w resevwa nanm sa apati de jodi a, ke w va pwoteje l, ke w va sekirize l, ke w va avèk li tou lè jou, jiskaske l va kite tè sa. Pè, m mande w tanpri, swat avèk li, menm jan w te avèk apotre Pòl, menm jan w te avèk Pyè, menm jan w te avèk lè temwen dotrefwa. Sèl m mande w se pou w avèk li, se pou w akonpanye l. Ede li, Pè de glwa. Pou ke l kapab fè mach sa, pou ke l kapab fè kous lan, Pè de glwa, e lè Pè de glwa, lè a va rive pou l va mouri, li va di, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée, et non seulement à moi, mais à tous ceux qui auront aimé son avènement. Pè, menm jan apot Pòl te di l, menm jan Pyè li menm li te di l, Pè tout-puissant, alelouya, li te di, alelouya, Pè de glwa, amèn, Pè tout-puissant, menm jan apot Pyè li menm li te di, le temps est à la pluie, Pè de glwa, il n'est pas bon de rester dehors. Pè, plis ke Alisha reyalize ke plan, alelouya, tan sa, li se tan lapli, li pa bon pou ke li nan mond lan, li vin jwenn ou, Seyè, mande w resevwa l antanke pitit ou, resevwa l antanke, alelouya, pitit ou, Pè de glwa, e renye nan lavi li antanke Mèt, Sovè e Senyè. Dans le nom de Jésus, Pè, nou remèt nanm sa avèk ou, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi, Pè de glwa, pou nanm sa. Nou ba w glwa, lonè, louwanj, aksyon de gras avèk ou menm e ou menm sèl. Merci infiniment. Bienvenue dans la famille de Jésus-Christ. Jezi beni w. M panse ou konn, m pa konn si w konn legliz la ki pi wo a. M panse l ap enpòtan pou ke w pa rete lakay ou, pou ke w kòmsi w afilye w nan yon legliz. Paske lè w fin konvèti fòk ou kapab ale legliz, jwenn moun pou pale, pou ke lè tantasyon rive pou ke w pa bay vag. E m vrèman kontan lefètke w chwazi fè chwa sa. E se pi meyè chwa ke yon moun kapab fè nan vi l, se chwazi Jezi. Enben ok, pa gen pwoblèm non, lè mwen wè m vini m ap di l sa. Dakò, m panse w ap pale a manman w pou l fè sa tou. Li enpòtan. Lapè Bondye avè w. Amèn. Dakò. Bawon Kafou! Mèt Agwe! Bawon 3 kòn! Wi! Ou konnen depi m ap entèpele gwo dyab sa mete sou tè a, fò m site non moun sa yo. Anben! Tibwa vini! Tibwa vin kote w! Mògana, m konnen ou wè tout bagay. M pa t ko vle mete w nan misyon an. M pa t ko vle entèpele w nan misyon an. Men, jodi a, m vle lage w sou bouk la. E m vle pou w mache sou bouk la. Pou w ap mache sou moun. Alisha panse m pa ka manje l? Anpi, seremoni sa k te fèt la, tchanpan sa k te fèt nan seremoni an, m pral koupe sitirans sa. Ou wè nan mouda Alisha tèlman m te ye? Men Ti Mari fon frekan. Ti Mari kanpe anfas Dibwa. Li di konsa, si e pa gras a Breni, pitit li a pa t ap viv sou tè sa, li pa t ap sou tè sa. E m te fè yon deklarasyon, m te di konsa, tout tan Dibwa ap viv sou tè sa, Alisha pa gen viv pou li. Deklarasyon m an près tonbe nan dlo, paske men Alisha sou de pye l. M pa t gen misyon sa. Anben, m rele w nan misyon an. Wi, m rele w nan misyon an. E pa sèl fanmi yo pou al atake. Tout moun nèt ki enpeche m pran Alisha. Sitou pou jenòm yo bay Brini an. E la m ap atake moun, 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 Ziko! Kouman Ziko? Kouman Ziko? Bay m ra, bay m rayi lè m ap sale w ap fè, w ap fè stil. Talè, talè plen grennen, ki rapò m gen avè w? Ki rapò, ou ap rele m konpè, konpè Ziko, mwen menm, ki pitit m batize pou w deja? Konpè w bò ki bò? Mwen, nou menm nan, nou menm nan bouk sa, on dal, on dal chen nou ye, on dal ti sousou nou ye. Dayè pou fanmi w ap radote nan djòl yo, pou y ap, pou, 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 pou y ap di konsa, o, e di, e Dibwa k t ap fè pitit mal. E, si, si e pa t pou te Dibwa, m pa t ap janm met men m nan san pou, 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 pou pitit sa. Kiyès ki di, kiyès ki di bagay sa? Kiyès ki di Dibwa ki t ap fè pitit mal? E madanm ou ap radote, ou pa janm kanpe madanm ou. Ki di mari ki di sa? Ki di mari? Madanm Legene ki di sa wi. Manti Ziko. Madan Ziko k di l. Madan, w ap mande se madan, madan Ziko k di l. Madanm Legene ki pale a wi. An, e la, e la m wè nou tout nan bouk sa, on dal chen nou ye, on dal trèt nou ye. M p ap fè byen pou pyès moun isit la ankò. Mwen menm si e pa t pou Dibwa, m pa t ap janm, m pa t ap janm bay gout san m pou, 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 pou tifi sa mwen menm. Ou gen rezon. M pa t ap janm bay gout san m pou, si e pa pou Dibwa. Ou gen rezon, ou gen rezon gason m. Kounya pou kareman, Ou gen rezon. Danse gason m. Danse. Ou gen rezon. Mèt danse. Ou konnen m pa t la gason. M pa t la. M te m te m te m te nan vil Senmak. E lè m te nan vil Senmak. Kite m pale non. W ap fè djòl bòkyè a. Non mwen bay bay sa bay sa moute tansyon m 2 pa 4. Bay sa moute tansyon m 2 pa 4. Si e pa yon ti kras ki rete la pou m pou m pou m tonbe. Ou toujou ap fè ou toujou ou toujou ou toujou ap fè maskarad adan bòkyè w la. M konnen w ap tande m. Wi m konnen w ap tande m. E m pral mete w nan bouk la la. M pral lage w nan bouk la. Se pou m mache pike moun. Se pou m mache pike tout moun ki enpeche m espedye tout moun sa yo nan bouk la. Moun ki enpeche m asasine fanmi sa nan bouk la. M konnen w ap tande m. E m vle w parèt. E m vle w viv vwa la. Parèt Mògana! Wi! Wi! Mògana! Misyon nan bouk la se pou al elimine tout moun ki enpeche m pran Alisha. Tout moun ki enpeche m fè seremoni avèk Alisha. Oubyen fanmi Alisha yo. Tout moun ki pa an favè m se pou pike tout nèt. Paske Alisha pa ka vin filozòf nan bouk la. Dibwa, w a bezwen di m yon ti bagay deja. Hein, konpè? E sesi, misyon sa se yon misyon pou ta fini deja. Hein? E w fè, ou te sipoze entèveni nan seremoni an. Ou pa bezwen enkyete w. M pral mete lòd nan dezòd. Depi yon moun kanpe anfas ou, se anfas li w kanpe. M pral wè misyon sa si p ap egzekite. Ah, sa. Oy. Bon m pale avè w. Kounya la m antre nan vil Senmak. Lè m antre nan vil Senmak, m ale m fè wout gason m. Lè m fè wout gason m, kiyès ou konnen m wè k ap manje pitit mwen? Moun nan bouk la ankò. Pou jan m konnen m pa nan kaka. Pou jan m konnen m pa nan kaka, pou jan m konnen m gon frè m ki pa nan kaka, e konpè m Ziko pa nan kaka ankò, pou yon moun, pou yon moun pa pè l pa krent, a kiyès li vle l avè avèk plen grennen? Ou gon sèl bagay w ap di nan bèk ou la m pa renmen. Afè w ap di konpè Ziko a, m pa batize pitit. Monchè se, ok, avèk Ziko. Si gen pou konpè e di bwa k konpè m, ou pa ka konpè m nan ki rapò m gen avè w konpè m nan? Oh oh. E bagay soumoun sa m pa avè w la wi. Ou pi soumoun monchè bon, w ap chèche yon bagay ke m pa menm mete w nan nivo sa menm. Kisa w ye? M pa t bezwen w non. Ziko m pa t bezwen w non Ziko. Mwen m te gentan di nou sa mwen menm se pa pou di m pa t janm. Ziko tonnè kraze m pa bezwen anyen. Kisa w posede? Kisa w posede? Sa w gen nan? Ou pa gen anyen, ou pa gen tè, ou pa gen anyen. E gras avèk gras avèk Dibwa ki fè w ka fè ti jaden. Kisa w gen? Ou pa gen anyen non. M te bezwen konpa w. Si m fè w konpè w se valè m fè w wi. Se valè m fè w. Gade pou wè m gen lakou, m gen jaden. M gen lakou, m gen gwo pil tè. Ap travay. M ba w konpè valè m ba w wi. Ou wè pitit mwen se ala filo l ye la. Pitit mwen ala filo wi. Ale la, lòt ane la, lòt ane la pitit mwen la se nan la inivèsite l prale wi. Pitit mwen la e doktris li prale lòt semèn nan wi. Kisa w gen kisa w posede? Ou pa posede anyen non. M ap fout mennen la pou menm. M ap fout fè w wont. Kisa w gen? Ou pa di mèsi. Ou pa di mèsi. Oh. Pitit ou a la. M di konn kraze m ansanm. M di w m di w konpè m e valè m ba w wi. Ou nan kraze m ou gen anpil chans. Ou fout gen anpil chans. Tiko! Ou jwenn pitit ou a la, ou jwenn pitit. Tiko! Wè tonnè kraze m si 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 Zigwa pa di m konsa ou te melanje ou te melanje nan travay ou te pa te fè pou Alicia la m tap bat ou la wi. M pa pral fè ti bwa. Ou sonje sa depi jodi a, m pral met men w nan bouk Senson. Wi Morgana! M konnen dyab sa depi l met pye l atè. Sourit pa travèse rat pa kaka. Kounye a kò gang mwen pral rele sourit pa travèse rat pa kaka. Paske m gen Abitaba nan bouda m. M gen Mògana nan bouda m. E m poko entèpele Abitaba. M sot entèpele Mògana. Kounye a m kwè m gen pou m al entèpele Abitaba pou m met 2 gwo dyab sa yo ansanm. Pou m wè si ti fanmi sa yo ka kanpe anfas mwen. M pral kouche anba raje a. M ap tande kakarèl pou fanmi sa yo vin kote m. Dibwa, ki solisyon? Dibwa, fè m gras! Pa fè m, pa ban m ankò. Mwen menm plen grennen m di w sa mwen menm, si e pat Dibwa nan bouk sa la, wè nan bouk la, tout moun, tout moun nèt a lenfi, t ap pase a lenfinitif. Paske mwen menm m t ap rete, m t ap rete nan bouk sa la, m t ap annik fè, Eh! Di kaka w pale! Tonnè kraze m tout nan bouk la manti. Ou se vwa m ankò k ap reponn. Tout nan bouk la manti. Ou se vwa m ankò k ap reponn. Manti Zigo. Kisa w ye nan bouk sa? Kisa m ye? M son grandon nan bouk la. Moi je suis plen grennen. Sa vle di la, sa vle di la fanm ou ap radote, madanm ou ap radote, ap di e e mwen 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 di ap fè ap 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 fè mal. E mwen k frè Dibwa wi, mwen k frè Dibwa wi. Ou aplodi avè w, e pa vre? Non m pa ka, m pa ka aplodi avè w. Si m aplodi avè w, konnen m konn manje kaka monchè. Plen grennen, jou va jou vyen. Si m konn, si m aplodi avèk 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 ti mari, konnen m konn manje kaka. Plen grennen. Paske mwen menm mwen menm m konn byen moun fè pou mwen. Si se pa Dibwa, si se pa Dibwa, m pa konn kote pitit mwen te ka ye la. Avèk avèk Ziko, avèk Ziko ka fè dòmòkè a la, m pa ta, pitit mwen pa ta pa tap sou 2 pye la. M fout gen, m fout rekonesan pou sa. E ou menm, e ou menm, e ou menm ka fè, ka ka fè pakèt bagay la. Plen grennen orevwa. Jou va jou vyen. Ou gen, ou gen pou wè sa m tap di a. Bon e fout milèt ou ye, e fout milèt ou ye, ou pa fout ka fè pitit, ou pa fout ka fè pitit, ou pa fout vin ranse avè m la. E 2 pitit m gen k mouri wi. Sa fout, sa fout twazyèm wi. Ti mari frekan anpil wi. M pral nan mouda ti mari. Fò m ta al wè Alisha wi. Ay depi lè l refè a m pa wè l. Tankou menm ti bagay sa, m pa ka ret lakay ou chak kote m ap pase fò m pase avè w. Kiyès ki ti bagay la? Ou menm. Ou pa wè se ou menm ki ti bagay? Wè avan w di yon kaka reflechi avan tande. Ban m di w ti bagay, kòm m te vin rete la, se ou m t ap chache nan bouk la. Ou wè tout kaka ou te konn ap fè ap pede site non papa m mal o tout ti bagay gen pou l depale a, m ap fè w pa janm voye sa ankò nan bouch ou ankò tande. Kisa w fè m la? Sa w fè w la? E pa w di w ban m kalòt? Ou tande sa m di w la? Pa janm fè sa ankò. Sa t gen la, sa t gen la? Talè. te gwo a, e gwo w te gwo pou granmesi. Ti Gleina pou ki te bat ou. Bon, bon, monchè, chwa fon bagay. Bay soumoun sa m rayi nan ou a, wi. Pa gen pwoblèm. Alisha, kounye a la yon ti dòmi m ap fè la ou gentan pati? Chè m di pinga w mache nan bouk la Alisha. M p ap di w sa ankò non. Depi maten w leve w pati m pa janm wè w, yon ti kabicha m ap fè la kounye a la ou parèt. Sèlman Alisha, sèlman. Sèlman, m pap di w anyen ankò. Sèlman Alisha, anmwey! Oh, gad yon kaka mesye! Hey! M pap ret nan lakou sa. Gad jan m sezi. Fò m al di Blangue bagay sa wi. Oh! Bon. Jan w wè m di w la frè Brens, jan w wè m eksplike w la la, m di w m chita gran lajounen an wi, m chita, espri a pran fòm Alisha devan m nan. M tèlman sezi, m pa konn kòman m ta eksplike w bagay sa, tèlman m sezi bagay la. Men gen jan m toujou di yon ti maji. Alò, pa gen sa ke w fè pou ke Satan li menm li pa, pou ke l pa pote sa ke yo rele repèkisyon. Penpòt konba w mennen, si ke Satan li menm li chèche fè repèkisyon sou mwen, moun ki mennen konba l pa ka jwenn, l ap chèche yon moun kanmenm pou moun ki fèb pou ke li fè repèkisyon. W ap wè Alisha li te nan yon move pas. Li te nan yon pas kote ke li pa t ka, li pa t ka jwenn lavi ankò. Men mwen, m fin mennen konba sa, yon konba ki tèlman di, m fin mennen l piga w panse ou menm ki manman ou pa t ap jwenn repèkisyon. Mwen menm, dyab li eseye fè repèkisyon, repèkisyon sou mwen, li pa ka jwenn mwen. Paske m kache nan anba zèl Jezi, men pou ou menm, li diferan. Ou pa gen Jezi, se sa m toujou ap di w, fòk ou asepte Jezi nan lavi w. Se sèl mwayen pou ke w kapab sove anba tout repèkisyon, anba tout atak dyab ap fè, se eseye jwenn Jezi. Paske pawòl la di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Imedyatman w asepte Jezi nan lavi w, tout repèkisyon dyab pral fè, tout atak li pap jwenn ou. Alisha wè ke l pran fòm li an la, se paske Alisha w konnen li fèk konvèti e li poko vrèman bay li. Si ke Alisha li menm li te vrèman bay li, dyab pa tap ka pran fòm li. Ou te vrèman manke m. Ou menm tou te manke m, Alisha. Tonton. Gen de bagay k ap pase mwen menm, fò mwen m nan men konn kot plen grenye ye. Ou fèk leve ou ban m maladi ou gentan nan non m. Tankou mwen, dyab oze l ta oze pou l ta pran fòm mwen. Dyab pa ka pran fòm mwen. E sa m ap di lan, m panse li ta vrèman enpòtan nan sitiyasyon sa ke w ye a la pou ke w ta bay Jezi lavi w. Paske se sèl Jezi ki ka sove w. Frè Breny, se pa levanjil m pa te ka fè non. Se pa legliz la m pa te ka pa antre non. Men m poko prè pou bagay sa. M poko prè non. M pap ba w manti m poko prè pou m antre anndan pye m anndan yon legliz. M poko prè menm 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 frè Breny. Tèt chaje. Antouka m souvan tande moun yo ap di sa m poko prè, m poko prè, men pa gen yon lè egzakteman w ap prè paske yo souvan di sa, ou konn ki lè w vini men w pa konn ki lè w prale. Ou konnen ou fèt swa premye desanm, gen ki fèt penpòt lè a, men w pa konn ki lè w ap mouri. Yo souvan di w pi bonè se granm maten. Kidonk toutotan w gen souf lan se lè sa w prè a. Ou prè se konnya menm paske w pa konn si m ta di w sa k pral rive talè konsa w pap ka konnen. Ou gen dwa e talè konsa ou mouri, ou pa janm konnen se sa k fè toutotan w gen souf de vi an, li se moman ki pli opòten pou ke ou menm ou asepte Jezi. Paske ou gen souf de vi, ou gen konesans, ou kapab di ok, m ap aksepte Jezi. Men imedyatman souf lan pa la ankò, ou mouri, m panse ke yo p ap pran w ankò. E apre lamò pa gen repantans. Ok frè Bruno m konprann. Men m panse m ap panse sou sa. M ap panse sou sa, n ap wè pou n pale de sa. Paske m sezi. M panse sa ke m ka ede w fè pou moman se ede w priye. Ede w priye pou ke dyab li menm li ka kalme li. Apa de sa, rès bagay yo se nan men w li. Paske m ka toujou ede w priye men m pa ka aksepte Jezi nan plas ou. Kòman w ye la tonton? Kamarad ou? Ah tonton Zikou, w pa t sipoze rive jiske la. Ban m pale avè w. Mwen m vin, m vin la e kot, e kot ti mari m te vini. M vin la e kot ti mari m te vini. Kot, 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 kot ti mari? Kisa manman m gen avè w pou w ap pale konsa? Pou ti, pou ti mari a ap azade l ap site non mwen m avèk tonton nan yon bouk. E tandiske mwen m a tonton nou fè sakrifis, nou fè, nou bay gout san nou, e 3 bèf, 3 bèf nou bay nan seremoni. Paske m fè sakrifis mwen menm avèk Dibra, nou fè seremoni, e sa k fè w ka sou pye jodi a la? Tonton eksize wi, men se pa nan moman sa pou ta vin di bagay ou la hein, ou tap salye moun nan ou wè pa ou wè manmanl pa la, tonton tonton li diw manmanl pa la deja, vye w ale menn oh. Kale m non. Oh mwen mwen mawoun so eske eske bodyguard ou ye soti sot nan lakou a lakou sa e lakou Dibra li ye lakou la lakou lakou de jenerasyon jenerasyon mwen m pa bezwen konnen mwen menm e e e gran papa gran papa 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 Dibra ki ki kite lakou sa la Dibra chwazi kite vle grennen fè kè soti. M pa ka di non sètite nan plas ou. Sa ou se pou fè. Mwen sa m ka ede w fè se ede w priye epi konseye w e sa sèlman m ka fè. M panse ou gen desizyon pou pran ki se aksepte Jezi m panse. Si w fè sa ou pap regrèt. M konn sa frè m nan men n ap panse sou sa. N ap panse sou sa jan w wè m di w la. Eben, m prale wi. N ap wè. Dakò, pa gen pwoblèm non. M panse jan m di w la m ap ede w priye ke Bondye li menm akonpanye w. Mèsi frè m. Dakò. Ok, m deplase wi. Wi, pa gen pwoblèm. Se la pwoblèm nan. Malgre kòmsi moun nan wè li san pwoteksyon, li pa ka asepte, li pa vle asepte Jezi toujou. Moun nan wè l san defans wi. Li wè li chita chita li dyab vini viv vwa pou l manje l malgre sa l pa wè li son moman ki vrèman opòten pou ke l asepte Jezi. Ou wè nan ki nivo lòm avegle? Ou wè nan ki nivo Satan avegle lòm? Li andisi kè lòm, malgre lòm wè li nan yon moman kote ke li ka mouri, li pa vle asepte Jezi. O Senyè, touche kè l non, pou l vin jwenn ou. Se sèl ou menm ki ka sove l. Fè l rekonèt sa non, Sentespri, pliske se ou menm ki konn touche kè moun, pliske se ou menm ki la pou konvenk lèzòm de peche yo, m mande w konvenk li, Seyè, pou ke l kapab tounen vin jwenn Jezi. Ou fè m mal pou li, wi. M pa konn swen nan. Bon, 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 soti, soti, soti. Non, oh, non, tonton, pa fè sa. Oh. E pa lakay ou l vini. M lakay misye, m lakay ou. Ale sa m sou an kwa wi. Mwen konn gade a sot nan lakwa. Lakwa pa. Oh! Ki bagay misye ap fè la? Oh! Wè kap bay moun kou, oh, kòman lanmè lakou pou men? Oh! Sa mande ranfò. Anmen, kòm ou la, jounen jodi a, jou va jou vyen. Tonton kite sa non. Gad fòm mache misye la. Yo pa nan lakou misye, misye ap fè tout bagay sa yo. Non, non, kite sa. Bagay sa gentan banm tèt fè mal la. Yo gate sanm la wi men. Je va, je va, je viens, je va, je viens. Gad misye ka manyen m. Tout mwen, tout moun ka manje a mesye. Ke nan de. Pwason baby, mwen vin bèl anpil wi. Kès bon fòm kout peng sa. Mwen pa renmen bagay sa yo non menm. Mwen penyen tèt mwen. Depi se ou ki fèl, m panse pa renmen kanmenm. Kounya w sot di w pa renmen l la. Bebe ou te manke m anpil wi. Ou te manke m tou. Kounya bebe, ban m pale avè w. An sa vle di, ou okipe papa m, tout lè m malad la ou okipe papa m ou pa vin wè m vre? Sa vle di ti presyon paran m t ap ba w yo, ou pran ladan yo? Baby, ban m di w, sa pran tèt mwen li mete atè a la. Se pa bon pye m ki mete m deyò, tèt mwen koupe wi. Li pa t ap janm fè sa, presyon l ap ba w, presyon l ap ba w. Manchèt la, misye ki t ap file manchèt li nan mi. M di w presyon l ap ba w. Epi ankò, epi ankò ban m di w, papa m p ap janm fè yon bagay konsa. Swa se yon bagay ou fè l ki fè l fè sa. Bon, m pa fè anyen. Anyen m pa fè l. Ou pa fè l anyen? M pa fè l anyen. Ou sur? A bon m di w. Kòmsi, ok. Depi w di m. A sa bebe. Pa di m ou te gentan gen lòt fanm. Ou panse m t ap janm fè yon bagay konsa? M pa t gentan fè w pwomès sa deja? Ke sèl ou menm m bezwen, ou menm ap fè vi m, ou menm ki madanm mari m tout bagay. M te gentan di w m pa t ap pran lòt fi. Wè la m gentan gen anons. Mwen m di yo sa yo konpè. Yo konpè. Yo kwè kaka k ap fèt nan bouk sa la. Li konnen se konsa yo p ap manje anyen ankò. Epa l kòmanse ap kouri. Dyab mwen gentan di m li kòmanse ap kouri. Mwen m ap fè l kite lakou. Anben yo kòmanse pè. E ziko m ap chache nan bouk la depi maten. M pa ka wè l. Ziko pa janm ap mache. Chache l ou pa ka wè l. Kòman w ye la ton Dibwa? Ton Dibwa m pa gen anyen avè w non m wè m salye w ou pa reponn. Enben ok, pa gen pwoblèm. Sa w panse? Sa m panse kijan? Non m di w jodi a jou pap nan. Tèt ou pa bon menm. A kòman tèt mwen pa bon? Sa w ap di la? M fèk leve nan maladi wi. A. Èske, èske, èske ti bout anba a ki fèt leve nan maladi a? Wi. Non, li pa t leve. Se tout pati nan kò m. Non, e pa vre. Li pa t gen anyen. Ann ale tande. M pa panse si ke w ap sèvi kòmsi lwa mwen m ap sèvi Bondye, m pa panse sa ka fè nou ènmi pou sa non. Ou kanpe la wap pale wap pale tankou e moun kap raboure kaka. Èske w e krabò m ye? Èske w e krabò m ye? Èske w ka èske w ka nan nivo m? Èske w ka nan nivo m? Men Ton Dibwa m panse si w nan bouk la la ou pi gran pase m, ou se yon granmoun. Daprè edikasyon w ban m yo di si m ap pase sou granmoun m ta sipoze salye l. Mwen m pase la m salye w m pa jis di. Aah ou konn sa? Ou konnen m son granmoun nan bouk la. Ou konnen Dibwa son granmoun. E ou pa boure djòl ou nan bagay ki regade w. Ou antre pi wo nan tout bagay ki pa regade w. Men m pa antre nan ki pa regade m non si ke m antre nan bagay ki. Anben Breni mwen di w sa Breni! Mwen di w sa Breni! Bouk la gen pou rete pou fè l santi! Tèlman san ap koule. Mwen gen pou fè bouk la santi! Tèlman m ap touye moun ladan mwen menm. Men, èske w santi se yon bon bagay w ap fè la? Kòmsi w di w ap touye moun. Ou pa konn kòmsi ou pa t mete moun sou tè a epi w jis rete konn. Kòman w santi w lè w retire yon vi sou tè a? Mwen menm, lè m retire yon vi sou tè a mwen menm, m santi kè m kontan. M santi kè m, tout kè m ap al pou abit aba, al pou lòt dyab mwen yo. Paske chak san k koule, se yon laj ki monte anplis nan laj mwen. Antouka, ou inosan de sa w ap fè a. M inosan? E ou menm ki inosan de sa w ap fè a. Anben, Brili m di w sa. E m ap, m ap konnen w konn sa. Mwen menm dyab mwen met pye m sou tè a tande. M kòmanse fè moun kouri agoch adwat. Si w wè dyab mwen poko atake w e fil la ba w. Kòmanse, kòmanse pran distans ou tande. Bon, m panse nou konn sa deja. Nenpòt ti dyab nou ta rele la, yo pa ta, yo p ap ka fè m anyen. Ti dyab? Se ti yo ye, yo pa dyab pou mwen non. Ti dyab? Mwen mwen di w sa, tout ti e ti vòlè. Mwen pa ka gen ti dyab nan fanmi m. M pa ka gen kont ti dyab m ap sèvi mwen menm. Tout si se ti vòlè. E poutèt sa m pa rele ti bwa, m rele dibwa. Paske mwen menm anvan pou moun koupe m. Si w te ka fè m deja, w t ap gentan fè m deja. Breni m di w sa, mwen k pa vle fè w. E mwen k pa vle touye w deja. Ou pa ka fè m oubyen ou pa vle fè m? Breni derespekte. Plizyè fwa nou eseye, èske nou wè nou janm reyisi? Ah, eseye n eseye la. Sa e anons. M toujou ba w anons. E pa eseye m eseye. Mwen m sa gen pou m eseye mwen. M ka di w yon bagay Breni mwen. Si w kite Dibwa fache Breni, li p ap bon pou m avè w. Sa papa m pa vle chita lakay li vre menn. Pou m sot lakay Dibwa la m pa ka wè l. E menm timoun yo pa la. E m pa kwè Dibwa ap poze l pou l pran timoun yo pou l soti avè l. Oh. Tonton. Hum! Kounya la a, ou granmoun nèt nan bouk sa. Ou granmoun nèt, ou fè nenpòt 3 jou. Ou fè 3 jou nan yon kay, m ap chèche w m pa ka jwenn ou. Anben la a, anben, an, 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 anben la baba, ou wè jodi a la, kanpe la. Anben baba jounen jodi a la, ou chwazi pèdi tan w pou ap derespekte moun nan bouk la. E pa Beo pote m plent pou ou, Beo di m konsa ou azade w al, ou al di konsa mwen menm avèk, mwen menm avèk Diban e bagay mal n ap fè nan bouk la. Ki dwa w? Tonton, wi m di l tonton. Men, tonton m vin rive yon moman la a, m dekouraje nan bagay sa a. M ap soti nan bagay sa a. M ap soti. Nan ki bagay? Malfektè yo tonton. Nan ki bagay w ap soti a? E pa ou k ap dirije m non, mwen menm k ap dirije w wi. Nan sa m vle a, e ladann pou w ye wi. Tonton, ou wè nan moman la, m pa gen lòt ide nan tèt mwen la ke konvèti tonton. Ki kaka? Antouka, Ou pa konn kiyès ki di bra sa? Pa gen dyab ki ka fè m anyen. Deja nou konn sa trè byen. Tout dyab nan bouk lan mèt mete yon sèl yo pap ka fè m anyen. Hein? Tout dyab yo? Anben oke. Breni, dakò. Ou gintan konn bagay yo. Yo pa ka pa konnen yo. E pa ti mare sot kouri? E pa ti mare sot kouri? E m pa m ka m di w sa. Si ti mari panse wè l poko konnen mwen k ap manniganse bagay yo nan bouk la. Si ti mari konnen, premye moun w ap manje se ou menm. Antouka, m swete ke Bondye touche kè w, li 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 fè w retounen sou move vwa w pran la paske se yon move vwa li pap bon pou ou. Move vwa? Ou sou yon move chemen. Bon li deplase. Li pap bon pou ou. Ou te vin jwenn mwen kanpe la m pa ka deplase pou ou. Deplase. Bon m oblije ale paske m wè w ap pale yon bann bagay ki pa ki pa fè sans. Debwa! M pa ka konprann ou nan bouk isit la non mwen menm. Mwen m pa ka konprann ou nan bouk isit la. Ou radote avèk moun bò isit la twòp. San pitye, san pitye, san pitye, kote w te ye san pitye, ou kite bouk la san pitye konsa w ateri sou moun san pitye. Monchè nèg kraze se te se tande m tande bouk isit gen mèt wi mwen menm. Apa depi lòt bò a la m ap fè nouvèl m tande w ap radote moun se isi moun se lòt bò. Ti bwa wè si w wè apati de jodi a bouk la gen mèt kounya la. Bouk la gen mèt san pitye. Ki moun ou panse? Mwen di w sa mwen. Wè Gleina? Ou se tonton Gleina. Mwen di w sa san pitye. Si w panse, mwen te di w sa mwen te janm pou m pote plent pou Gleina san pitye. Mwen di w sa Gleina montre, Gleina montre mwen san pitye. Gleina pa atake Tibwa. San pitye, si w pa pale Gleina l ap mal pou ou. Tibwa, se mwen ki rele san pitye a wi. San pitye kisa? San pitye de ki wèl? Se mwen ki rele san pitye a Tibwa. De ki sa san pitye w ap pale m la? San pitye a ye. Woy! Pral gen zen, pral gen zen. Tibwa, mwen ki rele san pitye a wi. San pitye de kisa san pitye? Ok, jwe la manman m ranse avèk ou tande w kode di m fout jwenn wi. Gade w kaka mesye gade Dibwa Dibwa bliye kiyès kiyès ki san pitye a. San pitye. Ale m t ale a sa fè lèt a gwèm ta chita wi. Pou ta gen kiyès mwen pou di m konsa w ap pote plent pou li. Li fè sa l vle li fè sa l pito li fè sa l konnen nan bouk isit. San pitye tounen klase mwen menm. M pa bay kle nan bouk sa menm nan bouk jwenn. Kisa? M pa bay kle nan bouk sa menm nan bouk jwenn. Ki kaka sa w di a? M ba l. Wè tout. Kyèt! Tonnè kraze m! A mi sa pa gentan desann nan tèt mwen la. Ou wè si e pa poutèt anyen la, mwen, si e pa ti nève m ou ye la, m t ap, m t ap tiye w la. De pat ou t ap ye la. Afè ba, afè bagay m te dwe ap di, o, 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 w ap, w ap konvèti a, pa repete sa nan bèk ou ankò. Pa repete bagay sa nan bèk ou ankò, paske mwen menm moman yo la, m an kòlè. Epi se nan do m pou ye. Afè m tande bag, e, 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 epi, al lakay la. Al lakay la. E, epi, m ta renmen, m ta renmen pou menm yon jou. Pou m ta kwaze avè w avèk jèn bray sa. Nèg a bib la, nèg malfektè a bib la. Mwen m ta renmen pou m kwaze avè w avè l. E la m ap tou fè fen an. Vakabon! Oh! Kote, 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 kote ti gason jwenn a vye ide sa l met nan tèt li a la? L ap konvèti? Mwen menm m gen lè m gen lè ap mouri a. Apre l fè sa, a mi taba. Bon. Mwen ap ranse! Mwen ap ranse! Men si mari tou! Wè si mari se, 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 se ti zo! Fè, fè, fè l ranse pou wè. Mwen m tou sa m pa konn kote, m pa konn kote m li gran frè m, pa mete dyòl li nan bagay sa. Radote, kont radote w. Sèlman mwen menm m di sa m renmen 100%. Se mwen ki fè aksyon. An men m kòmanse ba yo anons wi. E pa gwo dyab mwen sot fè yo kouri la. E pa gwo dyab mwen sot fè yo kouri anndan lakou a. Ou pat la. Ou pat la? An men mwen vini. Se yon vwa k rele m ki di m konsa. Li wi sa kap pase nan bouki sèk la. Li wè, li wè se bannann yo k pral rete wi. Kèt. Manti! Se bannann yo ap rete! Konnen mwen m ap tounen yon premye bannann. Anben. Paske mwen m pa ka mouri. W ap tounen bannann nan menm. M pa ka mouri. E mwen k ap pete mwen tounen yon premye. Ou ouvè kò twòp wi. Sanpitye mwen k la wi. Ou ouvè kò twòp wi. Tibwa k la wi Sanpitye. M pa konn Tibwa. Tibwa k la wi Sanpitye. M te konnen w se yon nèg ki te konn ap pale avè m. Sa fini. Sa fini. Kilè w pral leve? Sa fini. Wè, Dibwa. Sa fini. Dibwa. Sa vle di se pa mwen. M fè w konn sa. Ou kòmanse fè m fache, pa mwen. Pa gen pwoblèm, m fè w konn sa. Ou wè ti sè m nan, ti kouzin mwen an, ou wè lè yon moun sa ap vin nan wout lan, tonnè boule m koupe pye. Kiyès sa piti? Koupe pye! E m p ap fout ou sa tèt ou ankò, koupe pye. Sa piti, sa piti, sa piti. Ki lè w vle wè l?